Mwen pa kwè se la destine. M pa konn avèk de moun konsa non papa. Oh, poukisa moun nan frape baryè a fò konsa? Bonswa Leïsa. Poukisa w frape baryè a fò konsa Stanley? M frape baryè a pou si w lwen pou w ka tande. Men Leïsa kilè w ap ban m yon lapè menm? Kòman sa, sa k pase? Yo, ou pa dwe konsa non. Ou pa dwe konsa non, m pap tolere l non. Li pa bon mwen menm. Ou, ok, m te la avè w, m te la avè w. Ou konnen trè byen, mwen te renmen w e m di w sa tou, e pa yon bagay m te konn kache, fè tout joujou k te ka egziste. Lè m ap fè yo, e pa pou granmesi menm. E wòch m te konn al tire nan mango. Kounye a, w ale ou marye. Ou marye sèt, mwen aksepte w marye. Men m pa ka gen yon moun nan vi m epi tou vire tounen w ap rann li lavi enposib. Poukisa? Se sa l di w, Stanley? E sa w fè? E pa e sa l di m? Kisa k pwouve w m fè l? Paske ou fè l, paske gen anpil bagay ou di l, w ap di l, li di m ou di l, ou di yo vre. M konnen w ap di yo. Men Stanley, tout lè kòmsi. Yo, m pa tolere, Ok, ou te di konsa ke w ap tire, lè w di w ap tire wòch nan mango bagay. Ou pa t janm di m ou renmen m non, Stanley. M pa t janm di w m renmen w. Ou te janm, se pandan m marye a w ap di m ou renmen m wi. Se pou bòs ou te konn pran mal pou mal fonksyone wi. Pandan m marye. M pa t merite yon maryaj non. Ok, ok, ok. Mwen pa vin nan tout sa. M vin chache yon lapè. Lapè ak kiyès? Lapè pou mwen avè mennaj mwen. Lapè avèk mennaj ou? Pandan se tan ke m te renmen w. Ou pa konnen l ap pi fasil pou yon gason di yon fanm li renmen l ke yon fanm di yon gason renmen l? Bon, w te renmen m konsa w t al marye? Wo Stanley. Tout sa, tout atirans m kòmsi m fè depi w devan m. M gon mal pou m ap kòmsi teke pye w, fè tout stil. Teke pye w vle di w renmen m? Woy! M rete tou nu devan w. Sa vle di e fanm ou te ye? M t aksepte fè tout bagay sa yo. An m pa ka respekte yon fi ditou mwen menm? Stanley, wè, gade kilè sa m te marye. Ou tout kote m ye ou la. M aksepte m di w ban m lapè, m di non w pa ban m lapè. Demen pou mwen tou Stanley m p ap ba w lapè. Epi tou w ap fè l wi. Kòman m ap fè l la? Ki te mele m? Ki te mele m ou pot mare plent? Stanley mwen di w mwen p ap ba w vag. W ap bay vag. E m gen mennaj. Ok, jodi a m avwe w sa m gen mennaj. Ou gen mennaj kisa? Sa ki te mele m? A mennaj ou a m ap renmen? Swa kite vav ou oubyen w pran m oubyen nou de ap la. Kimi a koumanse san masena. Papa, kanpe la m esplike w yon bagay, paske m p ap moute anlè a pou moun pa tande sa n ap pale. M kòmanse bouke a relasyon mwen menm a Masena a wi. Ki pawòl w ap repete la? Ou kòmanse bouke avèk relasyon Masena? Mwayen ekonomik Masena pa pèmèt mwen ret ansanm avè l ankò non papa. E pa aza n fè manje anlè a. Stidyo a ap mal pase, m pa ka jwenn kliyan pou m penyen. Kòman mwayen ekonomik ou pa pèmèt ou rete avèk Masena ankò a hein? Jana ret non pe pss. Ki pawòl mwayen ekonomik la ye Jana? Mwayen ekonomik pa sèl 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 bagay ki fonde yon relasyon non. Men papa san lajan m pa ka fonksyone non. E pou lajan ou te renmen avèk Masena? M pa t renmen avè l pou lajan men oh lè m bezwen yon bagay fò l ka reponn a bezwen m tou. Wè a pran fanm ou mete l nan kay, tout sa l bezwen. Men studio a la m pa ka jwenn kliyan. Imajine w papa, men manman Masena malad. Masena pa t janm chache travay pou l fè. Men manman l tonbe sou bouda l la. E manman l ki te konn ap voye 2 goude ba nou. Manman l pa sou anyen non. Manman l e moun k ap. E ou menm? Sa w te konn bay? Oh, sa m te konn bay. Sa w te konn pote nan relasyon an? Sa vle di depi nou fi, se gason an gen otorizasyon sèlman pote lajan oubyen bagay nan relasyon an? Fi a menm gen menm dwa tou wi pou l antre lajan nan relasyon an wi. Kòm tou. Si nèg la pa genyen fòk fi a kapab kouvri kay la. Kòm m pa dòmi avè l ankò, gon vwazen. Ey! Jana! Silans! Avèk ou pa dòmi avè l ou ankò la? Ban m di w yon pawòl. Tout tande ou tande y ap di, menm lè ou wè yo fè chante yo di konsa, relasyon pa fèt san lajan se kòb pou genyen. Ou gen dwa fin gen kòb nan relasyon an, epi lè fini pa gen lanmou, pa gen respè, pa gen valè nan relasyon an non, pa gen konfyans nan relasyon an, pa gen dyalòg nan relasyon an non. Paske, si se fi a ki gen lajan, l ap konprann li twò wo, li konprann li ka gouvène nèg la. Dèfwa, ou konn fin jwenn sa bò kote fi a. Epi dèfwa ou konn jwenn sa bò kote nèg la tou, w ap jwenn nèg la pa respekte madanm ni, akoz se li menm ki gen mwayen, se li ki ka bay yon lajan, se li ki ka bay tèl bagay nan relasyon. M ap di w yon bagay, Diana. Masina se yon timoun, Masina toujou gen kòb, Masina pa leve nan zòn nan la avèk yon timoun, tankou yon timoun ki pa gen kòb. E sitou li gen mwayen. E menm manman l ki te konn ba li wi. Sa ka rive, Masina rive nan yon nivo, mwayen ekonomik li bese, w ap toujou jwenn sa nan lavi pa bò kote tout moun. Menm gran gran antreprenè yo konn an fayit dèfwa. Ou menm, Juliana, pa kite. Pa kite, pa kite ee. Jay map pale avèw kite telefòn nan. Wap bay blag wi bay. Bon m di w, e blag wap fè. Stanley, bon m di w sa yon blag ye. Se manti. Mwen ou gen vi w deja, jere fwaye w, mwen menm map jere pam. Map bati youn tou, map bati yon fwaye tou. Si w gen pou M ap bati yon. Si w gen pou bati yon fwaye avè m w ap fè l. Lè poze w tande. M fin pale. Madam Leïsa poze w tande. Wi, madam. Madam, paske m konnen w marye, ou se madam. M marye pa vle di m tou mouri non. M ka divòse. Stanley. M ka divòse, ou pa konn sa? M ka divòse. Stanley, wè yn bòn fwa pou tout. Ou pral kote mennaj ou an. W ap di l konsa, Leïsa nan plas la. Pa kite gwo san, pa kite moun zanmi k ap pran tèt ou. Bon, jan m te gentan wè de w ap lage depi w pa anba kòlèt mwen, m ap di w sa. Mwen te kòmanse ba ou yon movèz edikasyon. M rekonesan ke mwen menm m te kòmanse ba ou yon movèz edikasyon paske m te fè w kwè ke ou dwe pran yon moun ki gen lajan. Egzakteman, ou dwe pran yon moun ki gen lajan, yon moun ki respekte w, yon moun ki ba w valè, yon moun ki fè w konfyans. Tou, ou menm, ou genyen pou fè l an retou pou fè l konfyans, pou fè l ki ankò. Pandan ke Marcela te gen kòb la, lè l t ap ba w kòb la, sa w te fè? Ou wè m te kreye yon bagay pou m te fè. Kisa w te kreye estidyo a? Avèk kisa w te kreye estidyo a? Pa kòb Masena? Kounye a si Masena pa ka ba w yon goud kounye a la, ou gentan di konsa, w ap kite l? Tout sa m gen m pral pase l nan bouda l, e si m yon fanmi m malad? Tou dayè gon vwazen bò lakay la m pa menm rayi l menm. Ni bay madanm ni tout sa l bezwen. Li deja ap koze avè m l ale, li vwayaje lè l vle. Jena! Vwazen ki bay madanm ni sa l vle a, ou konn kòman ya t ap viv? Ou konn kòman yo te debite? Èske ou konn kòman yo te debite? Jan mwen di w pran tèt ou, pran tèt ou. Mwen m di w m te regrèt jan ke m te di w konsa, vire tounen m, chak moun ki genyen, pa rapò avèk moun nan gen mwayen an, epi m pran, mwen pran w mete w fou anba moun nan. Men, Gianna, se grandi w ap grandi. Se jèn fi w ye, ou pral gen pitit. Fòk ou pran san w pou pran tan w pou fonde yon relasyon avèk yon moun ke w renmen, avèk yon moun ke w dezire. Fòk ou men gade kè w pou di konsa, èske kè m bat pou tèl moun? Pa sèlman pran moun nan paske l gen lajan. Wi, ou dwe pou moun ki gen lajan paske ou dwe kanpe nan relasyon an, fòk relasyon an ekilibre. Men, lè nèg la ba w lajan jè nan, fòk ou, si l ba w 50 goud, fòk ou kapab fè 50 goud la tounen 200 dola. 100 dola wi. Epi tou sak di ankò, wè lèl te gen kòb li te konn banm atansyon nan kay la. Depi Masena leve, se al jwe domino a ti mesye yo wi. Non, Masena pa, Masena pa ditou konsa. Masena pa ditou konsa. Se al jwe a. Diana banm di w, wap fè tout mwayen posib. Si, mwen di w sa, wè tout sa w renmen, ou fè tout mwayen posib pou pwoteje l, pou pa kite l ale. Men tout sa w pa renmen, ou wè, ou jere l yon fason ke Sa pa di, sa pa, fò ta di sa pa t vo anyen nan zye w. Sa e pa Leïsa? M ap fè e pa pou granmesi menn. E wòch m te konn al tire nan mango. Kounya w ale ou marye. Ou marye sèt. Mwen aksepte w marye. Men m pa ka gon moun nan vi m epi tou vire tounen w aprann li lavi enposib. Men sa k fè pòz, ki marye k fè pòz bon moun li an. M ap fout filme l m voye bay Idemal. M ap tou jwenn bò m rive sou Idemal. Poukisa? Se sa l di w Stanley? E sa w fè? E pa e sa l di m? Kisa k pwouve w m fè l? Paske ou fè l, paske gen anpil bagay ou di l, w ap di l, li di m ou di l, ou di yo vre. M konnen w ap di yo. Men Stanley tout lè kòmsi. Yo, m pa tolere. Ok, ou te di konsa ke w ap tire, lè w di w ap tire wòch nan mango bagay. Ou pa t janm di m ou renmen m non Stanley. Pa t janm di w m renmen w. Ou te janm, se pandan m marye a w ap di m ou renmen m wi. L ap fè pòz bon moun li. Pou li menm la l panse zanmi l te ye wi. Sa m bezwen ap resi fèt, si fèt jodi a. Pa wè. Stanley, sonje m pale avè w. Bon, silvouplè, rann mwen sèvis. Rann mwen sèvis, jere sa mwen tande. Men tou senpleman m di w panse a sa m di w lan. Ou pral di mennaj ou a konsa, mwen menm mwen nan relasyon an pwen ba. Nan ki relasyon? Nan relasyon ou menm li menm nan, nou 3. Kòm yon enkoni. Swa li la, kòm yon enkoni. Ou fin pale wi Stanley. Kachè manzè anpil mesye. Li frekan. Jwenn avè m tou. E m pap bay vag. Leyou! Oh oh! Gade yon moun. Sa moun sot gate la pitit. Sa gen la? Yon bagay wi. Yon move nouvèl m sot pran la sot rele m la. Konsèy m ap ba ou, pran san w, pran tan w pou chache yon moun. Ou tande? Pou chache yon moun ke kè ou dezire. E si si, Masina se lòm pafè. Masina se lòm pafè. Ou wè chwazi ret avè w. Ou chwazi ou menm tou. Mwen chwazi ret avè l, bon l pa sou anyen. E fi m ye a nenpòt kèl moman m ka jwenn yon nèg wi. Ki mantalite sa Diana? Kounye a la, pa di m, kounye a ki vi w ap mennen, ki vi w ap mennen lavi sa la Juliana? Juliana, fanm ki ap pale konsa o, se bouzen yo ye wi. Se bouzen wi. Sa vle di papa vle di m bouzen? M pa di w bouzen, men mantalite sa, mantalite bouzinri sa fò kite l. Men papa e si m gon fanmi m ki gen yon pwoblèm? Ki pwoblèm ki genyen an? Ki pwoblèm ki genyen Diana? M gen pwoblèm? Mwen gen pwoblèm? Mwen kapab reponn avèk bezwen m wi. Egzanp, madan majistra, pran egzanp de madan majistra. Èske madan majistra avè m pou lajan? Non l pa avè m pou lajan, paske l renmen m. E pa sa! E pa sa! Fòk ou kapab, fòk ou kapab wè lè lanmou egziste nan yon relasyon. Lè lanmou egziste, se pa sèlman bò fi a ou bo gason an pou wè l non, w ap wè l tou de kote. W ap wè l tou de kote. Tout tan ou wè m ap pale, m pa bay sa konpye kwa. Ou janm wè m avèk yon lòt moun? Èske ou janm wè m ak defwa, si gon ti pwoblèm, nou eseye ranje sa. Jere eseye ranje sa, tande. Eseye ranje sa. Pale avè m, m konprann tout sa w di, e papa m ye, m pa ka dezobeyil. Eseye ranje sa, mwen m pa dakò. Oh, sa Marcela te gentan fè w la, ou te gentan ap chanje l la? Yon chemiz si w ap chanje la fò tande. Papa bò isi an fin bati nèt. 3 jou la, fè fè bouch ou, 3 jou la vin gentan fè. E pa mwen fèm pou pa sa menm. Tann lè w wè lòt moun yo pou ka fè foulay wa. Ou gen moun mouri? Non. Yon kouzin mwen k pa twò byen. Ki bò vant voye w la? Ah, pitit ou konnen, m pase. Kounya la. Jan fi a bèl. Sanmi, tout flè k ap voye wi. Kounya la ban m di nou. Sa regle menm. Ah, ou konnen nou la, misye ap fè kou èd tou, je poko ka chanje. E, kote li la? Li pa la non, li sòti. Ah, m vin la, sè m di m ou pa t la menm? Non, m pa t la. Genlè m resi pa t la paske si m te sòti, si baryè te fèmen m t ap vin gade kanmenm kiyès ki vini. M vin la, m mande pou mesye a di m ou pa la. M konnen mesye sa, m konnen w kourè de moun. Ah wi, alò chanje l. Kounya, kòman w fè? Kòman w fè avè l? Reziye mwen. Ou konnen, sa k pou, kòman yo konn di sa, kout tete ou pa konn twò lou pou mèt li. Mwen menm, m pa rantre nan relasyon moun non, men mwen pa t ka mesye sa. Ou bèl wi. Mèsi. Hey, fi a e flè l ap voye. Ou konnen, gras Bondye. Kontan wè w wi madanm. Mari m pa menm nan ba besti pitit. Men se sa ki lè sa m gon zanmi ansyen kòmsi kondisip lekòl mwen. Kounye a m te depi nan tout abitid. Desi desi m te genlè bliye si se madan marye m ye. Mesye sa tèlman sote m anndan sa. Alò mari besi m kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Ale wi, pa rete non. Ale vit wi madanm. Ok bebe. Dakò cheri, pran swen w tande. M kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Ok. Kòm mwen rankontre w la, se lakay la m t ap moute kou po w. Men m gen bezwen fòk nou pale de trè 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 ijan. Ou wè panno anlè a la? Wi. Anpil pridans e pran prekosyon. Sa k pase menm? Marcel ou wè k ap pran pòz moun lajounen l lan, se dyab an pèsòn Marcel ye. Apa Lil Swag la ki malad anba la prèske mouri k ap bay anwo k ap bay anba. Se yon kout lè Lil Swag pran m tande Marcela Ti Magrit al rankontre avèk bawòn nan. Ok. Tou dènyèman la m te wè vwazen an vin lakay la. Li te vin rele madan majistra. Li t ap pale avè l konsènan de Marcel. Menm sijè sa n ap pale a la? Wi, menm sijè a. Wi, vrèman vre, vwazen an te di m li te vin pale sa avèk sè m. Li pale avèk sè w. Sa vle di. Mwen sa, m pa konprann. Genlè m ap kite lòt bò a wi. Fò m kite lòt bò a. Sa vle di, ou ta pral ret lòt bò a? Mwen ke esplike pè Kiki tout bagay, pa sezi. Vwazen menm kot a Marcel li rete. Si gon bagay k ap pase ka Marcel la, vwazen ap toujou konnen, l ap ka toujou di l. Vwazen an vin la menm. Vwazen wè mwen m avèk Lil Swag chita la, li rele pè Kiki apa, l al dèyè avè l, l al esplike l tout bagay. Chans mwen pè Kiki rele m apa, pè Kiki di m, pa la tou pa pale bagay la non. Kounya la, lè pè Kiki di m bagay sa, gen de bagay m pa ka pa pale. Kounya la, pandan l di m sa, m sezi. Kounya la, chans mwen, apre yon ti tan, Ti Magrit vin la avèk yon boutèy pou l vin pase sou Lil Swag. Ti Magrit vin la? Wi, mwen, m pa, m pa. An boutèy, an boutèy ou di wi pa la. Gade non, gade, gade non, gade non. M te wè boutèy sa. Gade non. M wè boutèy sa. M tou kenbe, m tou di, Ti Magrit, w ap antre la non? Ou p ap antre la. M wè boutèy la wi. Marcel ki pote boutèy la ba li menm. Marcel ki pote l ba li pou l vin pase sou Lil Swag. E menm yo, e menm yo, e menm yo. Kounya sa w fè lè l vin la, ou pa kite l pase sou li? Non, m pa kite l pase. Mwen menm m p ap kite l pase. Kòman w fè egare konsa? Gade pa la mesye. Kòman w fè pa kite l pase? Bon e yo menm yo menm ki ba l kout lè a, kounya l vin ak yon boutèy pou l vin pase sou li, ou pa kite l pase l? Anben m pa t konnen, m pa t konnen, m tou kite l pa pase l sou li. Koute pa la mesye, ou pa granmoun menm non pa la. M panse w te granmoun wi. Kounya la, ou wè kote wè li sa ret atè a la, se w al kokobe wi. An l ka kokobe? Oh! Si l pa mouri, l ap kokobe pa la. Ou konnen m pa fò nan bagay, m pa fò nan bagay mistik. Sa w di m la sè m? Sa w tande a frè m, lotrejou frè m, mwen te sòti m ap antre, mwen jwenn Ti Magrit. Vè ki lè l te ye konsa? Te nan 11 è diswa. M tande Ti Magrit vin chèche Masèl pou l al tiye krapo pou li. Ou wè Masèl sa mwen menm? Tiye krapo nan 11 è, Ti Magrit pa ka tiye yon krapo pou kont li? Sa m konnen, sa m, w ap konn jòs. Ti Magrit pa ka tiye yon krapo, li vin dèyè Masèl. Ou wè Masèl? Manniganse yo, y ap manniganse, y ap manniganse afè yo. M pa fè Masèl twòp konfyans non mwen menm. Moun sa yo genlè nan bagay, nan woule nan kafou yo. Moun sa yo lougawou genlè malfektè. Mezanmi, mezanmi. Pitit, chans pou mwen, m te gentan desann avèk timoun yo. M ap kite kay la. Mal fini vole si w pa fò kite fò. Depi l pa jwenn poul li pran pay. M ap tounen, m ap tounen. Frè m mwen te byen bezwen vole m ap di sa la. Kisa k gen ankò? Oh oh sè m k ap ban m pwoblèm. Sè m ap ban m Lè w te viv anlè a bèl akèy kounye a sè m te ba ou pwoblèm. Bèl akèy wè l te ban mwen an, enben akèy la pa menm jan ankò. Yè, on moun ki te prete on kòb nan men m, voye l ban mwen. Kounye a la menm, pandan moun nan voye kòb la ban mwen frè m, oh oh! Moun nan lonje kòb. Poutèt m bay ti pitit la 500 goud. Timoun ki pot kòb la ba ou a? Wi, timoun ki pot kòb la ban mwen, pote m bay ti pitit la 500 goud. M antre anndan. Pandan m antre anndan, pa de pawòl sè m pa di non. Men pa la, sa w pral fè la menm kounye a la? Ou pa kite l pase. Kounye a la pou chache jwenn avè Ti Magrit pou pale avè l dous la pou l ka vin Non, jan m te kenbe Ti Magrit la, la ou panse Ti Magrit ap konprann mwen? Ou men w ap kite l la tou kokobe a pa la. Oh oh! Kat pa la mesye, m panse granmoun ou te pa la. Ah, men, men, m fache, m reyaji yon lòt jan, pa sezi. Ti Magrit te gentan vin la ou di m li di w e li swa gen nan kout lè l pran. Kòman l fè konnen? Ou wè l vin la yon bagay antanke granmoun li vin pase sou li. Ou ta kite l pase l pa la. Ti Magrit pa konnen anyen nan mistik, m tande, m tande. Li, epi tou, ey, li ret byen serye ankò, li di li swa gen nan kout lè l pran. Ou manke pa la. Vwazen an gentan vin la li di sa. Li di pè Kiki sa, pè Kiki di w sa. W ap kite l pase l sou li. Se menm yo menm nan k bay li. Ah monchè pa la. Ah m panse w te gason. Ou manke. Mwen pa la mwen m pa rete non paske m gen afè pa m m ap jere m pa oblije rete. Chache jwenn a ti magrit m di w pou fè l vin trete Lil Swag ba ou. Tande pa la mwen m pa rete non. Anben m oblije fon bagay pou Lil Swag la wi. Mesye ede m al menm la. Bonswa frè, kòman ou ye? M anfòm wi. Sa k pase ou di m ou gen pwoblèm? Èske se yon pwoblèm m genyen? Bon, ou serye? Kòman sa? Pou valè bagay m gen pou m okipe, ou rele m ou di m ou gen yon pwoblèm, kounye a m vin kote w m panse se pwoblèm nan w gen, kounye a w di m èske w gen yon pwoblèm vre? Ou wè m se bon moun ki gen pwoblèm? Ok, kounye a di m sa k pase. Kòman madanm ou ye? Li anfòm. E kwè e zanmi w? Talè. Mwen ki te mete w chita m te esplike w sa? Oh! Ah, men moun pa bezwen fè zanmi ankò. E pa tout jounen w ap vin lakay la, pase jounen ansanm avèk Leïsa, w ap pale de tout et de rien ansanm avè l. Si m vin kay Leïsa, m pase jounen kay Leïsa. M oblije zanmi Leïsa? Kounye a e ou menm ki pral di m sa w ye pou li. M al kay Leïsa, m ap defann enterè m. Si m wè kay Leïsa pou m ale pou m pase jounen pou m ka wè w, m oblije fè l. Men Leïsa pa oblije zanmi m pou sa. Pou w ka wè m? Wi. Eksplike m, m pa konprann. Ou gran timoun. Detaye plis, m pa konprann. Ou gran timoun, ou konprann. M pa konn abitye pale avè w deja? Ki jan de moun ou ye menm? Oh! Moun ou wè k devan w lan. Kounye a pou zanmi Leïsa, Wi, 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 mo zanmi sa, oh! Anben kite m pale. W ap pale tout bagay ansanm avè l, w ap ba l konsèy, w ap di l dis, w ap di l dat. Kounye a la, poukisa. Poukisa kisa? Fin pale. Ou vle m pou. Poukisa? Repete l! Wi. Kòman w pa ka fin wi m vle w pou mari m? Kòman e blag w ap bay? Oh, blag m ap bay. Ban m ou pito. M p ap moute fim nan. Ban m ou pito paske on fi ou konnen m marye ansanm avè l. Ou marye? Ou konn tout istwa nou e avan maryaj, tout eksperyans nou fè. Kounye a pou pral di m konsa ou gen santiman pou mwen. Sa w ap veye konsa? Ebyen m ap veye moun ki ka wè m nan lari a, yo pa konnen on mesye marye m ye. Oh, mesye marye. Ou menm ou pa ka kanpe nan lari pou pale avèk moun, pa vre? Men nòmalman m dwe l respè wi. Ou dwe l respè? Wi. Oh, ou kwè nan madanm ou? Nòmalman. Oh, ou fè l konfyans tou? Lè pou nou poze m twòp kesyon. M poze twòp kesyon? Nòmalman. A vle di, Mesye Idemal pa ka kanpe nan lari ap pale avèk yon lòt moun, men madan Idemal gen aksè pou l kanpe nan lari pou l ap pale avèk lòt moun. Ou konn erè m te fè? Ki erè? M t al ba w nimewo telefòn mwen. Ou konn sa ta? Paske lojikman, m pa gen biznis ansanm avè w, se zanmi Leïsa, m pa ka ba w nimewo telefòn mwen. Ou wè bay mo zanmi sa? Ou wè chak fwa w di l fè m nève. Zanmi. Èske moun te mete w chita mete Leïsa zanmi? Non. M bezwen bagay si mwen pa. Men de tout fason, li te prezante m antanke zanmi. Sa e li menm. Li ka panse m te zanmi mwen menm sa m ap sa m bezwen. Men pale cho non, m gen bagay pou m ale jere. Sa l di konsa, oh, depi m maten m met opra nan dife, m pa jwenn menm yon ti dlo, m ba l pran dlo, li di m pa pran dlo. Li pa gen pwa, li pa gen lwil, li pa gen diri. Se lajan l wè nan men m nan wi ki fè l ap pede pale konsa. Sa vle di tou kounya la menm si kòb la tou rete pou l te ou pa fè yon ti jès menm ditou depi tann dat ou anlè a tou sèm. Oh, bay moun sa yo lajan. Ba yo lajan, y ap achte manje. Non, ou pa ka fè regadan, bon e kot moun yo desann. Ou pa ka fè regadan. Li pa pral nan mache, li pa pral nan mache. Sa va, e sa ou ye deja. E menm lè m ta ba l ti lajan, frè m. Sè men a sizè diswa l met pwa nan dife pou l fè manje wi. Enben, ki pa pwoblèm se konsa y abitye. Ki bagay sa? Pa gen bagay sa. Mwen menm depi wè m grangou mwen menm m pa ka kenbe grangou. Alè lè w fè manje anlè a kounye a menm ofri ou pa menm ofri yo. Ou pa ofri yo? Ou konn Marcel visye t ap kite manje a? Jan Marcel visye. Lè w ap fè ladesant bò kot on moun ou pa dwe fè menm jan a moun nan. Paske se desant ou fè bò kot moun nan. Non, mwen m pa apiye sa paske si moun yo resevwa w, ou gentan konnen si yo nan moman yo an bès, ou menm ou oblije fè menm jan avè yo. Ou kwè Marcel di e grandon l ye? Paske grandon l ye, ou pa konnen se yon moun foulay li ye. On grand foulay. E konsa grandon konn ye? Grandon ap pede mache nan ka vwazinay, men grandon tonbe nan malfektè a. Kounye a ap bay pitit moun kout lè a, grandon. Ou pa wè se yon foulay sa ye? Mezanmi, m sezi. Men, men. Ou mèt, m ba w aksè pou m pran telefòn nan, ou mèt pran l. Ou pa ka kanpe nan lari pou w pale avèk moun, epi tou madanm ou ap fè womans avèk kòmandan an ki se èks li. Epi tou w ap pale de mesye marye, w ap pale de madan marye. K ap pran moun mal gen nan mwen la. Reveye w. On montaj, kòm ou kwè nan madanm. Li gon lòt pòtre k ap mache nan lari a. Oh! Kote m jwenn videyo a? Telefòn ou oubyen telefòn mwen? Ou konn lè m nan lari oubyen m pa konprann? Kòmsi pou m veki tout eksperyans sa yo ansanm avèk Leïsa, nou antre legliz nou marye, tout moun konnen nou nan kay ansanm. Antre legliz nou marye, tout moun ka antre legliz marye avèk yon moun. Retire kòd la, paske mwen. M oblije fè sa pou ou? Retire kòd la pou m ka pran videyo a silvouplè. Ah bon? Hello. Ok, mèsi. M pa renmen. Oh, m poko fin pale non. Non, m pral diskite yon bagay avèw konsa. Paske sa m wè la, fò m banm plis eksplikasyon ke sa. Ou bezwen eksplikasyon? Ou poko wè. M mèt te mache anba tè pou m gen yon m ap gen. M te dwe pale de Leïsa. Ou toujou pran dlo nan pi anba a? Wi anba, e pa lè te konn pran dlo? Depi kilè sot la ou pa ka ou pat konn se la non te konn pran dlo? Gen pi anba a? M gon vye frizè anba, m ap pote l pou ou wi. Vye frizè? Wi. Gen frizè lavil la? Oh, e 5 frizè k gen anndan an wi. Juliana tou ap bay moun frizè? Oh, e pa papa m wi, m pa ka ba w frizè? Zanmi o, may maestra! Papa, w ap tann moun nan vini. Kote w te ye la madan sa tann dat sa? E pa anba m rive? Kòman w ye la madanm? Oh, m anfòm, ou wè ti figi an byen bèl. Apa nou pitit, kounya e rajeni w ap rajeni la wi. Ah, m konnen. Bon men Juliana te pi gwo lè l te vin la, kounya e rajeni l ap rajeni madan sa. Oh, men timoun nan nan aktivite, li gen aktivite li pa t konn fè souvan. Aktivite madan sa, aktivite. Kisa w tande m di? Kisa w tande m di Marcel? Aktivite. Kisa w tande m di? Kisa w tande m di? Oh Magrit, m t ap vin la, m t ap vin, m t ap al kote w la talè. Kouman nan nan? Ou pap sòti la non. Oh oh. Depi tann dat li deyò. E pa dat non depi demal sot la. Leïsa! Fèl mache sou nou. Leïsa! Li demal e pa la wap vini, e pa nan kay la m ye. Fò gen prensip wi tande. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon de sa? Oh, kounye mete veye mi demal. Oh, ki bagay sa? Kounye a e jan de bagay sa wap mennen nan kay la la, pa vre? Depi m sòti m al travay, ou menm ou rele l vin la. Kiyès? Kiyès mwen? Gen ke w ap mande m kiyès ankò, ou pa wè sa k nan videyo a? Enben. Konsa w ap pilonnen m menm? Oh, eskize Jaya. Ann al non. Marcel m di w pap sòti, se sa m di. Ou pap deplase. Oh, kote ki te gen la? Ou vin kot Marcel w ap kanpe la pou pale ansanm avèk m. M ka pa chwazi pale ansanm avèl. Cheri, Marcel pap sòti la. Marcel ann ale m bezwen. Oh, oh, m ap vini ti bagit, m ap vini talè wa vin deyò m talè m ap vin kote w. Kòman sa? Depi kilè bagay yo te konsa? Talè m ap vin kote w. Pou m vin kote w pou madanm majistra ap mete di pa kare. M ap vin kote w talè, ou mèt ale cheri, mèt ale. Tèt chaje. Kòman cheri an nan figi madan majistra la? E pa cheri tou avèk ki ankò ap vye pawòl yo. Bonswa. Bon sèm kòman ye la te deyò? Sa la toujou. Wi m la toujou. Sa gen? Antre men, pa antre w ap antre. Ou kòman mwen jere avèk grèp la? Sa jan di w la li jis di èske fi sa te la toujou? M di l m la toujou, kisa k gen? Men, gon bagay m bat, m gon, m rate yon epizòd. E konsa moun vin bat moun nan kay moun la? Kòman m pa konprann. Kòman m vin bat moun nan? Sa la gon pwoblèm avè sa? Sa la gon pwoblèm? Sa gen Li konn malad? Juliana di m epa m te la toujou, m di sa k gen, sa m gen m pa ka la, Madanm pa nonmen non m envite. Enben e kòmandan wi ki te vin la. Li pat menm antre la menm e deyò baryè a li te rete. Pa aksè kiyès li vin la? Enben. Kòman fè lè m la li pa vini? Ban m eksplike w. M ap tande w. Pandan m kouche anndan an, kounye a la m tande baryè a ap kraze. Kounye a lè m sòti, m wè kòmandan byen move. E m pa t konn, m pa janm konnen l nan eta sa. Kounye a m tande l di konsa, o l pa kapab sipòte ankò, o e e malgre l gen yon fi nan vi l, li pa janm ka bliye m. Kounye a m di, e madan marye m ye, m sipoze fè respè m bagay sa, mari m respekte m, m dwe respekte l tou. Kounye a la li di, o swa m avè l oubyen li tire w. Donk ou konnen mwen mwen pa vle. Wi e sa l di l ap tire w. Kòman? L ap tire w. L ap tire m poutèt ou menm? Wi. Ou sur de sa w di an? Oh, pou sa m oblije ap bay manti? Kounye a m oblije ap sipliye l, lè w wè m ap pede manyen l, m ap pede anbwase l la, e sipliye m ap sipliye l. An, w ap anbrase l nan videyo a tout dousè sa? Li de mal, m oblije fè l brit, m oblije fè l brit. E si yon moun t ap pase nan lari a l te wè w? Oh, ebyen m t ap eksplike l menm bagay la. Èske l t ap konn eksplikasyon an? E pa wè l, sa l wè a e li l t ap entèprete, l pa t ap pral chache eksplikasyon nan men l. Ebyen ok baby m p ap fè sa ankò. Kòman envite w la? Ah sèm si w ba li, w pran afè w ki ankò. Avèk de papo la de menm bagay. Ala nèg. Konsa l ye la. Konsa l ye la. Genlè Sèlman Marcel, m pap vin dakò pou Juliana derespekte m konsa la non. Ou sa Juliana di la menm sa? Non, ou kòman nan parèt ou te la toujou, fòk ou fòk ka mete Juliana an plas li tou wi, e granmoun fi a ye wi. Antouka la e kay papa m li ye, m di sa m vle la, m fè sa k fè m plezi. Kay papa w kay mwen tou cheri, m eritye ladan l. M gen dwa pa aksepte moun nan fè nenpòt bagay, fòk ou nan ou pa pale a moun nan nenpòt jan. Kay mwen, kay Juliana, kay papa w. Kay pa, kay mwen se kay manman majistra. Kounya kay manman majistra se kay fanmi. Wi. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Talè la pral Ki pwoblèm? Fò pa lese w la, m pa wè sa Gérard di gen di la non pou l ap degrennen la non. Li gentan pran magrap. Moun Sendomeng sa yo e konsa yo ye wi frè m. Twò renmen zen. Kounya la pou ti sa Juliana ka ofri w la ki fè tout sa, tout sa lap fè la nap pran l nan men l? Oh! Sa Juliana ofri m nan sa? Èske w wè jan l pale a fi a la? Sa Juliana ofri m la? Sa m konnen, kòman m fè konnen? E mwen ta pou bay Juliana Juliana ofri m? E pou ta bay Juliana. Oh, kòman w pale la? Kòman w pale? Sa w konn ba li konsa? Paske Juliana ka ofri m yon bagay, sa Juliana te, sa Juliana ofri m la? M pa konnen non. Masena a kle l vin isi a iPhone li gen isi a. L achte may ou. Sa kòmanse frekan, li pat konsa. E ou menm, avèk mwen sa kòmanse frekan la. Ebyen m ale mwen, m pa rete non ase. Kote m wè n ap demere. Al pou fè listwa. N a demere la menm. Jeneral, sa k ap pran menm? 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 M di nou devan lakay mwen avèk madanm mwen ap fè womans menn. M pa konprann ou. Epi ou menm pwomèt w ap tire m. Tire kiyès? Tire kiyès? Tiye kiyès? Yo, lakay mwen w ye la. Sa m fè pou ou? Sa m fè pou ou lè w lakay ou a? E pa lakay mwen ou t ale, ou t al fè manman sa fè. Kote w jwenn mo m ap tire w sa? Oh, e madanm mwen ki di m sa wi. Ou di w ap tire m. Madanm ou di m Si m pa vle kite fanm nan, w ap tire m baz. E ou vin bat mwen? E oh, sa k fèt, sa k vini an l ap pran. Sa k ap fèt la, l ap fèt. Ou vle bat mwen oubyen kisa? Nenpòt sa k vini an m ap pran. Sòti oubyen, an men di m sa w ap fè a non, sòti. Kisa m ap fè? Kisa m ap fè? An men m vle w pou tire m mwen menm. E pa sa w pwomèt mwen? Ou pa fè de kout baton sou mwen? Èske e pa sa w pwomèt mwen? Ah monchè, sa w di an pa, w ap fè de kout baton sou mwen? Sa m gen m pa ka fè l la? Anben fè l non. Sa m gen m pa ka fè l la? Ah fè l! Kounye a mwen, m vle w ban m eksplikasyon de sa w di m nan. Fè de kout baton an menm. Yo bòde pa m. Bòde pa m. Yo, ou konn w oze anpil men. Kòman m oze a? Devan madanm mwen m oze a, devan rezon m? Devan rezon m oze a? Yo, an premye lye, m ap tande w. Ou pa ta dwe met pye w la. Bon pa fè m, fè m deplase non. E lakay ou m vini, fè m deplase kounye a. Ann antre non. Antre ki bò? Sa m pral fè lakay ou? Oh, e pa lakay mwen di w vini? Bon wè m vin lakay ou. E kote m vini menm pou di m sa w ap fè a? M tande w ap tire m. Yo, yo, deplase la tande papa. Deplase ki bò? Ki bò? Wè m ka pran presyon? Yo, bon kounye a, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M ap tande w. Sa vle di pa ta dwe menm nan tande w la non baz. E nenpòt ti vès kout baton pou m ta kòmanse pou Desann baton nan, desann pa nan figi m. Desann, desann kisa? Desann pa nan figi m. Desann kisa? Yo, ban m di w yon bagay. M ap tande w. Pou kite yon fanm fè w fou konsa menm? Ou fin marye a yon fanm ou pa fyè de li? Ou menm ou pi fou toujou, sa w pè di lakay m anba. Men w menm pwomèt w ap tire m si m pa kite. Kounya la depi w tande nonm Stanley site nan relasyon w ou tou fou? M fou pou kisa? Ou fou la wi menn. Bay pou pran lanmò ap fè la wi menn. Sa e pa ou menm? Sa e pa ou menm? La m al mande madanm ou pou m ap tire w la. Èske mesye? Misye raje menn. Sa vle di ou mete veye l. Ou fou menn. Wè ou menm e pwomèt w ap pwomèt w ap tire m. Ou fou menn. Kiyès ki di w m di? Ok. Èske li menm ki di w m di m ap tire w la? Yo menn. Malgre m moutre w videyo a, kounye a w ap fè odas. Videyo sa ban m di w. Yo desann baton nan. Desann baton. Ebyen si w bezwen bat mwen konsa, poukisa w pa. M ap bat ou menm, m ap bat ou menm, m ap bat ou menm, m ap bat ou menm. A men, yo! Kote w la? Sa misye ki ye? Sa misye ki ye? Yo! Sa m ye? Oh! Aranje w papa. Aranje m nan kisa? Aranje m nan kisa? Aranje m nan kisa? Lage baton w frè m. Yo ki bon ba. Lage baton w. Ou vle yo pa lave w oubyen kisa? Ou lage baton m ap vin pale. Gad jan misye anlè mesye. Gad jan misye anlè. Gad jan misye anlè. Yo ban m ban m ban m pa lave w frè. M ap tande w. Tande. M ap tande w. Madanm ou an jwenn a madanm mwen ki ap sot nan makèt. Madanm ou? Ou gen madanm ou te marye? Deplase la frè. Deplase, bon pa fè m ale. Fò ale? Fè m ale menm. Bon kounye a la, kòman nou fè pa pè lanmò konsa nou? Pè lanmò devan rezon m nan? Bon m te mèt t ap mouri la ou mèt touye m la mwen sa pou m fè a m ap fè. Monchè apre sa. M sezi pou ou wi menn. Monchè si e bouch ou a te M sezi pou ou wi menn. Wè se pa pou anyen, wè se pa pou tèt anyen. M fè w gad zòtèy ou wi. M ta fè w gad zòtèy ou wi menn. Yo gad jan misye oze menn. Chè malè avèti pa tiye koko. Yo antouka, wè madanm ou, pale tande frè. Di lè l jwenn a madanm mwen nan lari, jere sa tande papa. Misye vin avè ti bout baton l menn. Li vini, li vin, li vin, li vin mande. Antouka kot Leïsa jwenn odas sa menn. Fòm jere bagay sa wi menn.